Non w se? Cherif Mahatma. Cherif, Cherif, nou gen yon ti kesyon trè senp pou ou jodi an. Trè senp? Kesyon pa janm senp non baz. Enben ok, ban m ale. Èske ou ka di nou konsa yon pati nan kò gason ki itil li anpil, san li menm li pa ka viv? Li pa gen zo, li chaje venn. San li menm li pa ka viv. Yon pati nan kò gason? Egzakteman. San li pa ka viv? San li menm li pa ka viv. Li pa gen zo, li chaje venn, li itil anpil. San li menm li pa ka viv. Pèp ayisyen nou pral kriye. M pa fè biyoloji non, m pa konnen. Yo pa t montre m sa. Ou pa fè biyoloji? Non. Sa vle di pa gon pati nan kò w ki chaje venn, M pa konn bagay sa yo, m pa etidye bagay anatomi menm. Kaka k ap fèt, makak k ap fèt. A di w pa konn bagay sa menm? Non. Mezanmi souple, men koripsyon an tande, wè kote koripsyon soti? Ou dèyè pyeje m. M dèyè pyeje w? Wi men ou dèyè pyeje m. Poukisa m t ap pyeje w sa cheri? Bon m pa konnen, ou poze m yon kesyon m pa konnen menm. E sa m di w la? A di w pa konn bagay konsa menm? Non men m pa etidye anatomi menm. Ebyen ok frè m, mèsi bokou. Koulangèt mesye!